youn nan eleman ke m tire nan rapò a ki fè mwen konfime konplo a, se kan lapolis ta mande jij denstriksyon pou yo arete Guy Philippe. Or, que je sache, la police n'est pas une entité décisionnelle kote ke y ap pran des décisions. Desizyon se lajistis ki pran sa. Mentnan, yo gen dwa fè yon rapò, yo di men sa yo jwenn, men sa yo jwenn. Mentnan, c'est au juge de décider si l ap arete, si l ap pousuiv, sa l ap fè. Mentnan, lè yo gentan oryante jij la, donk montre w ke se yon bagay enterese, d'une part. Et d'autre part, te gon yon moun ke yo te tèlman maltrete ke yo, selon enfòmasyon nou, yo tiye l pa la suite. Pou yo kab fè manti sou non li, pou yo di ke l te di se te Guy Philippe. Moun sa a pa t janm reponn se te Guy Philippe. Mwen byen sezi maten yon jounalis, kote l te ye a Okay, m pa konnen, vini avèk yon kasèt, di ke misye te di se Guy Philippe ki voye l. Jan ri. Bagay sa yo, tout moun konnen, menm ti bebe 6 mwa konnen ke yo fè montaj sou yo. D'une part, et d'autre part, sa misye fè a, a kisa l pral sèvi? Anyen! Paske bann mayisik sa yo, yo pa ka fè fwa an jistis. Answit, moun nan mouri, moun nan mouri ak tout pawòl li. Èske moun nan te pale devan yon komisè gouvènman oubyen yon jij denstriksyon, li te fè yon deklarasyon, yo konsiye l nan pwosè vèbal? Non! Donk, tout bagay sa yo se montre w ke qu'il y a complot, se yon bann moun ki pa vèse dans le domaine du droit, ni de l'investigation, epi k ap fè de bagay, mwen se moun k ap retande. Mentnan, Guy Philippe gen des avocats solides. Mentnan, tout bagay sa yo, se paske Guy Philippe, ou pa san savwa ke Privert te minis enteryè, te Aristide tounen, bagay, Guy Philippe te kont Lavalas, li te gen des hommes armés, etc. Donk, bagay sa yo, yo pa pou rete pase inapèsi nan zye yon moun ki tèlman revanchard tankou Privert, e li pa pral pase konsa. E Privert reklame l de Lavalas, il travaille pour Lavalas, pou met Lavalas o pouvwa. Donk, yo pa vle yon Guy Philippe nan Sena. Men moun Grandans, yo menm, yo pa tande, yo pa wè, se Guy Philippe yo bezwen voye nan Sena. Men èske w pa krenn, Mèt Renaud Georges, ke eskandal sa ki eklate kont kliyan w lan ta kapab pèmèt ke Konsèy Elektoral la pwovizwa ta mete l deyò nan kou sa, piske nou konnen li pratikman la gen ankèt kriminèl, se yon rapò de yon ankèt kriminèl ki sòti, Mèt Renaud Georges? Non, m pa pè sa ditou, paske tout akize est présumé innocent jusqu'à ce qu'il soit trouvé coupable par devant un tribunal compétemment réuni. Mentnan, se yon bagay ke nou ka ale avè l jiskan kasasyon. Se pa de eleksyon k ap gentan fèt pou nou rive nan kasasyon. Donk, kòman pou yo, sou senp alegasyon fantezis des adversaires, des comploteurs de Guy Philippe, hein? Alò, CEP a pa, CEP serye.